E timoun ou ye? M pa pale avè w. M pa pale avè w. Ou pa ka fè anyen ou menm. Sa w ka fè? Sa w te ka fè ou fè l wi. Se vini, se vini akonpaye an ou pa ka fè non. Videyo w ap fè la? Yeah. Pale pou di kote w ye. Aquí estamos en Cementerio Cristo Redentor. Teníamos una hermana de la iglesia que se llama Cristela, que tenía un hermano que se muere. Entonces estábamos aquí desde ayer para apoyarla, porque en el evangelio uno tiene que apoyar a otro. Wi, nou nan simityè Kris Redanmtè la. Yes. E nou te akonpanye Maestro Richard, e Mèt Wilner, e Frè Hector, epi avèk plizyè dot ankò, nou te vin sipòte egalman yon sè nan legliz la ki rele Christela, paske nou konnen Bib la di, rejwi avèk moun k ap rejwi, kriye avèk moun k ap kriye. Ebyen, se sa k fè nou menm, nou pa sèlman bezwen ofrann nan men fidèl, dim nan men fidèl, men lè fidèl la gon pwoblèm, nou prè pou n kanpe avè l. Amèn. Alò, ou menm k ap tande mesaj sa a, mete l an aplikasyon. Se te zanmi nou, kolaboratè nou, Pastè Jérôme. Bye bye, bye bye, bye bye. À la prochaine.